Pafwa w pa vle tande m, sonje pawòl konn di. Bonjou tout moun, jodi a n vin ansanm avèk yon lòt videyo ankò. Sou tit videyo a nou deja konnen ki jan de videyo li ye, se yon videyo ki vrèman tris. M vini ansanm avèk Brianna pou nou ankò jodi a. Di moun yo hi. Hi. Ou pa fè ti chante pou moun yo jodi a? Johnny, Johnny. Eating sugar. Hein? Ou pa sou chante? Ebyen, ok. Wi, jodi a m vin ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Avan n kòmanse videyo a, n ap di tout moun mèsi. Mèsi a tout moun ki abòne a chanèl lan. Nou rive a 200 abòne ankò. So, n ap batay pou 300. Mèsi tout moun, mèsi anpil. Se pa t nou menm m pa t ap rive la kote m ye a. Wi, guys, videyo jodi a baze sou pitit ki bat manman. Se yon bagay k ap fè aktyalite deyò an. So mwen m fè videyo sa pou m vin pote opinyon pa mwen. E m ta renmen tout chak moun ki gade videyo sa pou kite kòmantè w anba videyo an. Paske m santi ke lafen di mond rive timoun. Paske bagay pitit ap leve men sou manman se yon bagay ki enkwayab. M vrèman pa ka konprann sa paske pou mizè yon manman pase ansanm avèk yon pitit, epi pou yon pitit ka rive jounen jodi an pou ap leve men sou manman, nenpòt kondisyon manman an ta genyen, malad ou pa, paske mwen menm m konnen like tankou si yon manman ok, pa egzanp dam sa ki bat manman l lan, si ke manman an ta malad, li ta gen yon kondisyon kèlkonk, m kwè se swen manman w pou ta pran, se pa yon kesyon pou ap bat li, leve men sou li epi fè pitit ou ankò pase l nan rizib, bagay sa pa bèl. Mwen menm ki gen yon timoun, bon Brianna gen 18 mwa, pou mizè m konnen m gentan pase ansanm avè l, imajine w pou yon manman ki gen, bon m ap pran egzanp sou manman m, m ap pran egzanp sou manman m ki gen 6 pitit, pou mizè l pase ansanm avèk nou, pou l mete rad sou nou, pou l ban nou manje, pou l pran swen nou, pou toujou make sure nou clean. So bagay sa se yon travay ki vrèman ki pa janm gen repo. So kounye a pou jounen jodi an pou yon pitit ta gen odasite pou l ta leve men l sou manman, bagay sa vrèman, vrèman dwòl. E se yon bagay ki rive sou tout manman, sou tout moun, but li frape tout manman paske pou w ap gade like pitit ou ap leve men sou ou, ap filme w, poukisa la, poutèt yon mari, bon. Se sa yo di, yo di pou se pou yon mari, pou bag, bagay kèlkonk, but m pa vrèman konnen. So m ta renmen nou tout ki ap gade videyo sa la, nou kite opinyon pa nou anba videyo an pou nou di m kisa nou panse. Paske mwen menm m vrèman, m pa konnen jan bagay yo ye a, paske m santi ke lafen di mond rive timoun. Bagay yo vrèman dwòl. Pou mizè m konnen manman ap pase, ho. Mwen menm, m apèn kòmanse, m gentan fatige timoun. Imajine w ki manman ki gen nenpòt 8 a 7 pitit yo, bagay sa, oh, pa bon. M ap gade kote yon pitit gason li, yon pitit gason li ap kriye, kijan sa fè l mal. E demen, se sa k fè yo toujou di ou pa janm konnen ki pitit ki pral fè byen pou ou. Ey, non, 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 pe la, m ap fè yon videyo, pe la. Non, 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 ou pa gen anyen pou di a sa. Ou pa gen anyen pou di a sa. M ta swete ou pa menm jan avèk fi sa pou al leve men sou mwen demen. Non, ou pa fè sa? Enben fè ti bo pou mwen. Fè ti bo pou mwen. Ba. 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 Fè ti ba pou mwen. Ok. Ok. Non, non, pa jwe nan zanno a. Wi timoun, kite kòmantè nou anba videyo a, di m kisa nou panse. Kisa nou panse, ki opinyon pa nou nan bagay sa, paske bagay sa se yon bagay ki frape lemond antye. Jan y ap vide dlo sou granmoun nan, kijan granmoun nan ap rele, waw. Sa vrèman touche m, sa vrèman touche m. Ou gade pou wè ou fin pase mizè ansanm avèk yon pitit. Epi se pitit sa ki ap vin leve men sou ou, ki ap fè timoun jwe avè w, vide dlo sou ou. Bagay sa pa bèl timoun, li pa bèl, li pa bèl. Wi guys, li sanble m p ap rive pi lwen ansanm avèk videyo a, se la n ap kanpe videyo a paske pale m pale de bagay sa, bagay sa, se l ap domine m. Mèsi a nou tout ki abòne a chanèl lan, mèsi a nou tout ki pral abòne a chanèl lan. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen ki anba videyo an ale, di m ki. Ou ban m, di mwen opinyon pa w nan bagay sa. Pataje videyo an. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò, guys. Pa bliye m renmen nou tout, ok? Ri pou mwen.